Zòn sa a te ban m yon bagay. Li te ban m paran m, li te ban m chadèk ke m renmen anpil, li te ban m ti patat, e m bliye kòman yo rele ti patat e. Patat, pa gen de patat. Wi, ti patat mov yo. Yeah, m renmen anpil. Donk, mwen deside nan aktivite frè pèsonèl pa mwen pou ke m pote bay Lavout sa ke Lavout te ban mwen, pote remèt pou mwen distribiye ansanm avèk nou. Donk, si tout fwa yon timoun oubyen yon paran tande ke gen yon moun ki nan baz apolitik deside fè yon don, sitou o nivo edikasyon ki pa prezan, m gen enpresyon ke pa enterese. E m panse ke fon an li la, fon an li la, li disponib pou Lavout. Men, si yon moun pa enterese pou ke yo patisipe ladan l, mwen menm m pa ka di otreman. Men kanmenm, mwen felisite tout moun ki la, pastè an prensipalman ki ba nou legliz li la, fè yon gran preparasyon pou nou, pou l ba nou legliz nou e ki pwofite okazyon di yon mo, n ap di nou gran mèsi. E direktè lekòl yo ki la, ki kite aktivite yo, paran yo, timoun yo ki la avèk nou, n ap di yo yon gran mèsi. E mwen menm pèsonèlman, James Solages, m ap di nou ke mwen prè pou ke mwen akonpanye nou nan kèlkeswa lòt ti pwojè ke nou deside fè nan zòn sa a. Rezon ki fè ke m di nou deside fè, se paske mwen pa otorite. Mwen pa ka di ke m ap fè yon pwojè. Men etanke sitwayen de la vil, natif natal, mwen genyen tout dwa m pou m akonpanye kèlkeswa asosyasyon oubyen komite de katye nan kèlkeswa aktivite, mouvman ke y ap fè. James Solages, pitit apantè Jean Solages di nou li pa genyen anbisyon politik nan èv sosyal sa yo li fè ap pouswiv chemen papa li. Jès sa a se benefis lajan yo ba li an ristoun e pou l beni non Bondye li envesti l nan kominote li. Vizyon sa a li genyen se pou kote li sòti a e pou l ta wè li vanse pi lwen e sòti nan ke kamyonèt sou devlòpman an. Nou t ap site pawòl James Solages.